Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye? Byenvni sou Alisha Cook Deco. Videyo jodi a se kèlke ide pou kapab dekore salon lakay ou guys. Se bagay ke nou souvan jwenn sou entènèt. Yon bagay kòmsi ki ap koute nou anpil anpil kòb, si ke ou konn dekore, ou konn kòmsi manye koulè, ou konn marye koulè, jan ou konn di a guys, dekorasyon ou ap vrèman, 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 vrèman nice, ok? Mwen poko pote pwòp dekorasyon pa mwen, se paske m ap tann chanèl la kòmanse mache, byen mache, epi mwen menm ap guys, ok, dekorasyon pa difisil, ou sèlman bezwen konn kòman pou marye koulè yo, pou koulè yo ale ansanm, ok? Se sèlman sa ou bezwen, ou pa bezwen anyen ankò guys, ok? Pa bliye pou abòne avèk chanèl la, pa bliye pou like chanèl lan, pa bliye pou ou kòmante nan videyo mwen yo mes amours, paske nou konnen ke m ap pote plis videyo pou nou, videyo manje, epi avèk videyo dekorasyon. Pou le moman m ap chèche anpil ide pou nou. Pafwa nou konn gen yon sofa, n ap di kòman nou te kapab dekore l, ebyen li trè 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 fasil, ou sèlman bezwen konn kòman pou melanje 2 koulè oubyen 3 koulè ansanm pou li sòti vrèman bèl mes amours. Ok mes chéris doudou, pa bliye jan ke mwen di nou an, envite yon zanmi nou, yon fanmi nou vin fè pati de Alisha Cook Deco, ok? Se manje avèk dekorasyon n ap jwenn sou Alisha Cook Deco guys. So enjoy ti videyo a mes amours, m ap kite nou enjoy nou, m ap kite nou gade tout ti videyo a byen mes chéris doudou. Bye bye guys, n ap wè ankò pou yon lòt ti videyo. Avan w ale, kite yon kòmantè pou mwen. Si ke w twouve dekorasyon sa yo m al dèyè yo, si w wè yo vrèman bèl, w a fè m konnen nan kòmantè la. Ok guys, m ap kite nou fin gade tout ti videyo a, pa avanse videyo a, gade videyo a pou kapab wè kòman dekorasyon yo bèl. N ap wè ankò pou yon lòt ti videyo, e pa bliye lè ke w fin abòne pou aktive ti klòch ou, pou pa janm rate chak videyo ke mwen poste mes amours. Bye bye guys, n ap wè ankò pou yon lòt bèl videyo dekorasyon. Bye!